Paske mwen, m pa genyen pou m pibliye rezilta. Antanke direktè jeneral, m fèt pou m pran rezilta, pou m remèt li bay konsèy la, pou konsèy la li menm fè swit avèk li. E sètensi ke pawòl anpil e ot eksetera. O, o! Lelandemen, m tande gen yon rezolisyon nan konsèy, nan asanble jeneral l'OEA, e ke yo pral, Etazini k prezante l, yo pral pran sanksyon kont Ayiti, yo pral mete Ayiti sou zanbargo. Dan lentèval, m tande viza prèske tout kad inite koupe, pami lèkèl, je cite les noms, paske m te plis ke yon douzèn, anviwon yon douzèn. Men m ka site nèg m pi zanmi avèk yo a, Gérald Germain, Paul Denis, Jean Joseph Molière, Dimitri Vorbe, yon pil. Mwen menm mwen vekse, m sòti nan gon mwen, paske m konnen de tout fason m pral ladan l tou. Mwen di zafè gade nou n koupe viza nou. Il suffit ke n pa koupe viza m pou Jakmèl, pou m ka kontinye al manje kann ti klous avèk lam boukannen. Lòbèy pete. Epi prezidan rele m pa la swit, prezidan di m, a Djo, prezidan rele m nan maten pou l di m a Djo fon ti monte kote m. M gon yon ti mayi moulen la, zaboka, yon ti ji sitwon, nou te ka pran ansanm. Depi prezidan rele m konsa bonè, 6 zè di maten, m di a gon bagay k ap pase. Paske misye, chak tan l gon bagay dwòl li bezwen di w, li rele w bonè, yon fason pou, li toujou envite w manje. Li p ap ba w kòb li non, men l ap envite w manje. Bon à savoir. Epi, m monte m al jwenn li. E prezidan di m, a, yèswa m pa ka dòmi. Madanm mwen gen pwoblèm, paske la yo anonse li ke yo fèmen kont an bank li yo bloke, e kay ke l gen, gen pwosesis ki an kou pou fè sezi sou kay yo. Pitit li yo ki nan inivèsite, m tande yo pral pran yo nan inivèsite an pou yo depòte yo. Donk se son de gangstè. Alò gen pwoblèm. Li di, Djo, definitivman la, m rele w pou n ka pran yon desizyon. M di, prezidan, ki desizyon, prezidan? M gon kandida k eli. Ki desizyon nou pral pran la, prezidan? Li di, a, Djo, ou wè m rele w avan. Apre sa, m pral rele de zanmi. E se sa k fè lè yon nèg ap fè pati politik, fò w fè pati politik avèk alyans politik, avèk zanmi ke w genyen ki ka pataje pwoblèm ou, ki ka pataje tout difikilte w, traka w avè w. Mwen di m pa konprann prezidan. Prezidan di e ke definitivman fòk nou retire Jude nan eleksyon an. M p ap kapab mwen menm pou m aksepte ke de anbargo fèt sou mwen alafwa kòm premye minis e kòm prezidan. Paske te gen youn ki te pran lò Aristide, epi kounye a la pou yon lòt vin pran ankò sou mwen la a, m p ap kapab aksepte sa. Se 1. 2, mezi k ap pran la yo, mwen menm pèsonèlman, m pa ka sipòte yo. Paske presyon an twò fòt sou mwen. Fòk nou retire Jude nan eleksyon an. E pou nèg yo pibliye rezilta eleksyon yo vle a. Kèlke tan aprè, li di nou fò w fè yon nòt. Epi nòt sa a, nou desann nan ministè enteryè. Avèk Paul Antoine Bien-Aimé, Jean Joseph Molière, Kelly Sébastien, epi te gen Ti Pouchon, Michel Clérié, senatè Clérié, epi pou n al prepare nòt la pou n anonse ke, pou n voye l bay Judy Brutus, pou Judy Brutus gentan fè nòt la sikile nan l'OEA, pou di ke Jude abandone, retrè l fèt, li deziste. E sètensi ke nou fin fè nòt la. E Jude dans tout ça? Non, Jude, nou pa melanje Jude nan bagay la menm. Li pa konn anyen? Jude pa konn anyen. E sa fè Jude par la suite, sou isi a menm, Jude te li yon nòt epi l di nou vann li pou yon pla de lantiy. Vwala. Nou vann li pou yon pla de lantiy. Wi. E par la suite, nou fè nòt la. Lè n ap chèche Michel Clérié pou siyen nòt la, Michel Clérié mawon. Mawon. Alò, nòt la pote siyati 4 moun sa yo. Nenpòt listwa kapab revele sa. Se 4 moun sa yo ki siyen nòt la. Epi nou voye li ale. E se nè ke Lòlòt ta fin ale, m ap eseye jwenn Jude pou m kapab bay Jude yon esplikasyon. Men chak tan m rele Jude, m pa konn sa pou m di l. Mwen etenn telefòn nan. Alò, Jude ap tande m la, wa eskize mwen. Chak tan m rele Jude, kòm se zanmi m Jude ye, chak tan m rele Jude, mwen etenn telefòn nan. Poutèt kisa? Paske m poko wè. Sa w pral di l? Sa m pral di Jude? Paske li tris. E finalman, m rele Jude, m di Jude, a, sitiyasyon an konplike wi. Li di, sa k konplike a? Mwen di, Joe, sa k konplike a? Mwen di, a, rele prezidan an pito non, prezidan an pale avè w. Men m konn prezidan an te di li, men li p ap reponn Jude tou. Paske l pa ka reponn Jude. Alò, se yon sitiyasyon konplike e ki pa la swit, nou oblije retire Jude pou nou bay mesye yo posibilite pou yo voye nan dezyèm tou Maniga e Madan Maniga e Martelly. E Martelly. E la suite, nou konnen. Men ce qui est pire dans tout ça, lorsque Edmond Mulet t ap ensiste auprès du président Préval pou l mande l fè retrè rezilta a, prezidan Préval kenbe tèt avèk li, il a eu à dire au président Préval, Si w ap ensiste ke w ap kenbe tèt, gon avyon ki la, ki tou pre pou ou, pou nou anbake w, pou nou voye w ale. E m sonje ke prezidan Préval te reponn pou l di, misye, ou mèt pran m, ale avèk mwen. Nou gen tant, nou gen tout bagay, tout moun ap wè ke nou fè yon kidnaping sou mwen. Men lelandemen, prezidan pa t ka kenbe. Li krake e l te aksepte pou ke nou fè nòt sa a. Gen d'aucuns disent se nou menm ki te pran mezi la unilatéralement. Ou ka konprann ke yon tèl mezi, nou pa ta kapab pran l unilatéralement. Men an fèt, kòm dirijan de pati, nou te asime l. Vwala. Men sitiyasyon an. Donk, plizoumwen, se yon istwa konsa, kankou lè yo fè minis yo pran pòz se yo menm ki di Ariel pou l mande entèvansyon etranjè. Donk sa vle di ke non, gon kote, fò plezantri sa fini. Se nou ben, nou ben fè diktati nou, di se yon diktati made in USA, pran Ariel mete l prezidan kareman. E Kolonèl, sa li dikte paske nou pa t janm konnen te genyen arete ki te konn pran pou mande entèvansyon. Entèvansyon se wè w wè moun yo debake lakay. Non, alò, mwen, m vle tounen sou, si tu permets, Jean sou istwa. Si, oui, si tu permets. Donk, sa vle di ke yo.